Ok. Sof ke, mezanmi, mon Bondye, gade travay mwen non, Bondye. Ok, se kòman ou rele ou menm? Kòman ou rele? Non men e Vilcin. E Vilcin ki nan pyès la, mesye? Wi, Vilcin. Ok, ok. A kiyès ou te ye la jodi a? Ki nèg ki t avè w? Nèg ki t avè w la bay non misye. Non misye nou rele? Wi. Misye rele Rico. Hein? Rico. Rico kisa? Jean. Rico Jean? Ou gen nimewo telefòn li la? E chache pou m ta chache. Ey, ou gen nimewo telefòn li? Ou pa, ki pou dat ou, ou pa gen tèt li? Non. Rico Jean. Ok. Ou, ey, konbyen, yo de, m te wè yo sou moto a. Ey, ou pa konn Mèt Benson? Mèt Benson, non, m pa konn. Ou pa konn Robinson? Non, m pa konn Robinson, non. Ok. Chèf la, m pa pale, non, m pa. Tande, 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 tande. Bon m di w bagay. Bon m di w bagay. Deja ou pa pral nan prizon. Youn, tout kòb ki pèdi yo, se ou k ap remèt yo li. Ou konprann sa vle di w? Ou pral ba nou kay ou, kote madanm ou ye, pitit ou, tout bagay. Tout enfòmasyon sou ou. Se sa sèlman ou bezwen. Swa ke ou pale, ou bay non misye, ou ba nou nimewo telefòn li kounya la, oubyen ou al moutre nou kay li. Se tout bagay ki genyen. Nou gon pakèt nèg ki pèdi lajan, se swa ou ede nou, ou kopere a lapolis, oubyen ke ou menm ou pase, atansyon, atansyon, si nou pèdi l, nou pap nan, pa nan, talè ankò, katouch ki sot pati. Si nou pèdi misye, nou pap jwenn enfòmasyon. Sa nou bezwen se rezo a nou bezwen, rezo a. Rezo a nou bezwen. Ou pa ka bay rezo, rezo a, ou y ap tchak, y ap tchak tchak ou an miyèt moso, yo pap touye w. Paske yo bezwen rezo a k ap fè travay sa. Se swa w kolabore, oubyen ou menm ou fini an tife. Mwen menm k ap pale avèk ou la, ou wè m pa di nèg yo.